Bonjou, bonswa. Sa va depan de lè nou pral tonbe sou videyo a. Videyo m pote pou nou jodi a se Zen Dora. Nou konnen chanèl sa se chanèl zen. Depi gen zen, n ap vin brase l avèk fanatik yo. Tout moun ki renmen tande m yo. Jan nou konnen, yo toujou di se Dora k ap mennen, se Dora k ap tout bagay. So, nou konnen Dora prezante nouvo nèg li a, ki se Jay. Tout moun ka konnen sou TikTok, misye konn fè live. E jounen jodi a, n ap swiv yon bagay, nou wè misye vin fè live pi souvan e li fè live sou kabann 15 000 dola Dora. Anpil moun konn ap pale, di poukisa ke Dora poko menm achte kay, epi Dora achte yon kabann 15 000 dola. Pandan ke li gen timoun, timoun yo ka kraze kabann nan, e kòb sa ka pèdi. E Dora te reponn li di, li granmoun, fòk li fè tèt li plezi, li achte sa l vle, jan l vle, jan l pi pito. E nèg la fè konnen ke fòk madanm li alèz. E jan n ap gade a, gen anpil moun k ap di, èske se popilarite nèg sa vin dèyè sou tèt Dora? E gen anpil moun ki di non, misye te deja popilè sou TikTok la, paske li se youn nan bòs TikToker yo. E jan n ap gade, misye kounye a, nenpòt ti kòmantè yo fè sou li, li kouri reponn, li kouri ap fè kòmantè. Gen moun ki di misye se dèyè popilarite li ye, paske li te avèk on ti dam blanch nou kwè, l al Sendomeng avè l, se show off misye ye. E on ti dam nwa ankò, lè li t ap plip plip avè l, li moutre moun yo. So, anpil moun ap di li swete ke li pa fè Dora sa, paske Dora pa merite sa. E Dora s on moun, e tankou Widiana li ye, depi li avèk on moun, li toujou vle afiche nèg li, mete nèg li a lonè. E gen anpil nèg, lè ou mete yo a lonè, yo panse ke se popilarite w ap ba yo, si yo pa vin sou fè on bagay serye, yo p ap rete. So, nou swete ke misye mete tout ti fanm li yo sou kote, epi pou Dora li menm, mete fanm nan fanm li pou l bay misye love, pou l bay misye, pou l gate misye. Jan nou wè nan live nou t ap gade yè swa, kote Dora ap fè manje, se ti manje k ap mete nan bouch bò Jay. Mezanmi, bagay la anpil sou entènèt la. E nou wè Dora se bèl, l ap vin pi bèl. Epi nou wè mennaj li Jay se gwo, l ap vin gwo paske li vin nan swen plis. Mezanmi, bagay yo anpil, se tèt chaje, se love. Nou swete ke nèg sa ki vin nan vi Dora vini pou yon bagay de bon. Paske nou konnen Dora gentan gen 2 timoun deja, nou pa ta vle pou Dora ap pede moutre moun sou timoun yo. So, nou konnen ke Dora se yon moun ki vle viv, se yon moun ki pa gen pwoblèm pou li fè kè mari l kontan. Nou konnen s on foulay de lane li ye, kote l ap achte yon bagay pou tèt li, epi l ap di, lè Bondye t ap bay mari, kote w te ye sè m? Epi, kou li kite avè w, li pral fè konnen se li menm ki te konn fè tèt li plezi. Nou tout konnen Dora foulay anpil, jan l ap pale a, li fè pòz se nèg sa ki achte kabann nan pou li. Epi, nou pa mande sa, men si ta vin gon ti kite, epi nou pral tande koze, li pral pale, li pral di se li menm ki te achte kabann li. Epi, anpil moun pral di, lè Bondye t ap bay mari, kote w te ye? Lè Bondye t ap bay mennaj, kote w te ye? Èske yo te separe mennaj sou ou, yo pa t ba ou? Paske Dora toujou fè moun santi se li menm k ap mennen. E konsèy mwen pou nou tou, lè yon moun sou entènèt la, nou wè l ap byen pase avèk mennaj li osinon mari l, piga nou eseye kritike ti mari ki nan men nou osinon mari, mennaj ki nan men nou, pou nou panse ke mennaj pa nou osinon mari pa nou p ap regle yon bagay serye. Paske pli souvan, moun yo sou entènèt la kanpe sou foulay. Paske yo pa janm vann sa y ap vrèman travèse, yo jis moutre nou ti bèl pati yo. Epi nou menm nou ka di, oh mezanmi, poukisa mari m pa konsa, poukisa mennaj pa m pa konsa, poukisa n ap poze tèt nou kesyon. Epi, si nou ta vin konn reyalite a, n ap di, si m te konnen, toujou dèyè. So, anpil moun k ap di, entèl se idòl mwen, entèl se this, entèl se that. Mwen pa wè li konsa. Mwen panse idòl pa w osinon modèl pa nou, sipoze tèt nou, osinon sipoze manman nou, paran nou. Modèl nou pa sipoze moun ki sou entènèt, paske le plus souvent, lè w wè yo sou entènèt la, y ap vann bèl ti imaj, bèl ti sesi, epi chak aswè ou pa konn kisa k ap travèse yo. So, an nou eseye pa kite entènèt la pote nou ale, sitou ti jèn fi ki Ayiti, osinon ki Sendomeng yo, or even sa ki Ozetazini yo. Pa kite ankenn relasyon moun fè nou panse ke moun ki nan vi nou an p ap regle anyen serye. Paske pli souvan, moun sa yo, se foulay y ap fè. E nou tout, nou panse nou ka pran egzanp sou bagay Dora, paske Dora te konn fè pòz, se mari l ki achte sa, mari l sesi, mari l se lòt bò. Epi, lè relasyon gate, nou pral konnen tout bagay. E lè sa, Dora te di, non, se li menm ki te konn achte tout bagay li, paske mesye a pa t konn achte anyen pou li. Mesye a, menm yon plat manje, li konn achte, mesye a fè l remèt li kòb li back. So, an nou pa eseye di ankenn moun se modèl nou, ankenn moun se idòl nou, an nou eseye jere tèt nou, paske nou konnen modèl la se nou menm li ye. Nou pa sipoze modèl whatever atis ki genyen sou entènèt la, paske nou pa konnen kisa vrèman vre k ap pase nan vi pèsonèl yo. Paske se bon ti bagay yo sèlman y ap fè nou panse ke nou pa nan vi a, nou pa viv. Epi, se konnen nou pa konnen kisa vre k ap vrèman pase andedan lakay yo. N ap di yon gwo bout mèsi a tout fanatik ki te pran tan, ki te pran san yo pou yo te tande videyo a jiska lafen. Pa bliye pataje, abòne, kite yon ti kòmantè, pataje avèk yon zanmi pou chanèl la ka grandi, pou nou ka jwenn bèl ti zen k ap bouyi sou entènèt la.